mwen pa kapab. M ap tann ou, m ap tann ou cheri. Pou i pase, pou i mete bouyi, pou po a sèk, wi, pase nan wi. Natirèl. Se pa pase bouyi a fè tou sèch li pase nan wi. Wi fout! Ebyen, m pa fè sa non, dayè mwen gentan pa nan pa sa, m pa vle pou rive pa. Nan ka fè maledve ak paran epi ou menm tou. Mwen dan pou kwa men m ap fè yon ti pwonmennen la bon ou menm tou se bòl nan zòn nan. Ane panse si nou koupe atè la. E bon moun yo koupe chak pase. Mezanmi konpè Tweten. Gen ti fanm maledve sa w wè la m ap di a wè koze. Konpè Tweten. Sak pase konpè di mwen. Kòman pipi a fè santi konsa? Konbyen jou t andidan kay la? Mwen m sa konnen konpè bon ti fanm nan pa ye depi se konnya mwen t andidan mwen. Konpè. Mezanmi. Lè m di w m pran wi. Se lè m tande pale anpil la m santi oblije m kouri pou m wè sa k ap pase andidan. Konpè ou santi w swe byen. Pwoblèm sou pwoblèm mezanmi. Men bon byen, bon nan kite w Lè m di w sa, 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 bon Tweten sa pa son konsa. Konpè m pa ka di w anyen non. M fin degrenn kole nan kote w an konpè. Non mwen m sezi. Sa menm pise a sa wo pise a tonbe. Tweten pise sa twò rive. Sa sa gen nenpòt 3 semèn. Non sa sa non sa li pa konnen pou depi kè ya non madanm. Jenn fanm sa depi lè li maledve li pa nan fè anyen. Antouka genlè mwen pa konn. Mwen mezanmi anvan bagay la rive tribinal koute sa m ap di nou. Wi konpè. Lè w gon ti gason, li twò pou w flanke letay. Wi natirèl, natirèl. Depi w gon ti fi ki twò rèd pou ou, ou di w pa ka kòmande l, ou fout yon pastè. Nenpòt kote pastè a twouve l maye. Mwen twò tèt, mwen pa rete, mwen m ale, m ale, men sa, m ay benyen. M ay benyen. Gade vòlè pipi kan ti di w kay. Se pa de piche non konpè. Sa kay la may alèz wi. Twò tèt m pa ka respire menm kò an mwen tou. Menm pyè ou mal mal pou li rive konpè. Mezanmi madanm. Se nou ak nou pa gen pwoblèm men pa pi pa lòt moun pa fè sa. Wi vwazin la kouri etsetera men sa ye konpè. Pa di moun sa non. Non pa di moun sa. Pale mwen sa konpè mezanmi madanm. Nan ki nou pran ya. Mwen tèlman sezi m pa ka di yon mo. Mwen ti moun sa fò debouye ak sa mwen m pa ladan non. Antouka m pa ya. M pa ya. Paske ti moun sa li twòp pou nou. Mezanmi. Ebyen ale non m ap tann ou. M ap vini m ap vini. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sasou. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Silvouplè, sa pap deranje w? Pou yon minit. Ok. M pap ka fè twòp tan non. Ok. Sasou, bon, se yon jou ke m te swaf anpil jis m te wè w ankò. M santi m kontan dèske m wè w ankò. Ok, mwen kontan tou dèske m wè w ankò. Ok. Sasou, bon, yon bagay ke m vle di w, m te ka di w, se pa yon bagay ki tèlman deranje m non, men li esansyèl ke pou m konnen e poukisa tout bagay ki fèt nan anfas ou, petèt m toujou gen yon bi, m toujou met nan tèt mwen gen yon bi byen detèmine, men m ta toujou konnen bi a. Alò, lotrejou ke m te wè w te akonpanye papa w, m te rele w, byen si ke w te wè se ou menm m te rele, poukisa te papa w te oblije voye w retounen? Ah ok, mèsi pou kesyon an e m di w mèsi dèske w te vini sou sijè a. Wi, donk ou konnen, m te avèk papa m, donk si w te rele m m pa t ka kite l kanpe. Epi kounye a pou m te vin kote w, de preferans m te pito fè l vin kote w. Ok, epi m te fè, m felisite w anpil dèske ou te kanpe pale avè l, donk ou pa te deplase, ni ou pa t fè l wont, ok. Wi, ok, dakò, bon, m felisite w tou e m te ka di w m remèsye w dèske ou felisite m pou sa ke m fè a. M garanti w ke m ap toujou fè kè w kontan. Alò, m prè, m prè a tou pou ou. Fò m te ka di w, m sa sou, brèfman, sou sa m pral di w a ki pa deranje w, men fò m te ka di w, se anpil lojik ke m fè avan ke m rive di sa ke m ap di w la. Alò, anpil mo, m gwoupe anpil mo, m rezime a yon sèl mo ke m vle di w mwen renmen w. E fò m te ka di w m pa sispann pasyone a ou menm. M jis pa ka, m fini pa ka imajine tout sa m se santi pou ou. M pa ka kontwole tèt mwen tèlman m panse a ou. Ah bon, ou renmen menm? Bon, petèt ou ka toujou pa rive konprann sa, men m renmen w. Ah bon, m ka di w dezole koz m gen yon mas a swiv, ok? M gen lekòl mwen m ap swiv, donk m lekòl e donk m leve avèk papa m pa gen manman. Donk se papa k ap goumen avè m, donk m ka di se latè y ap travay, donk se mwen menm ki pou fè fyète yo, ok? Sa sou, sa sou. M gen yon mach a swiv tou. Se ke m konprann, m fè lojik de sa ke w di a. Alò, se ke ou gen yon objektif, ou vle retire papa w nan sitiyasyon ke l ye a. Mwen menm tou, so, m gon avni devan m tou. Men, la sèl choz, si nou mete men nan men ansanm, m rete kwè nou fè wout la ansanm, ou pa panse ke y ap pi bon? Negatif, Louko. M ale. Sasou. Wi Sasou. W ap nève m, m ale. Serye Sasou? Ok, m ale. Yo, men toulimen wi nèg. Toulimen? Wi. Men ni nèg. Antouka men, so, m lase men, m lase men. Se vre men? Oh wi. Yo, m lase, m lase. Se vre nèg, m fè kè w sote wi nèg. Ah, mwen, yo, depi jodi a m zanmi w, mwen menm se Louko men. Mwen m se Bolo tou. Ok, pa gen pwoblèm. Se yon pwochèn fwa menm. Wi. Yeah. Sa fin epi eklate tèt mwen la, mesye. Antouka, so, m pa t ap janm fè anyen tou, paske m renmen dam lan anpil, malgre m wè l ap fè stil, men m renmen l. Mesye, antouka. Yo, sa fè anpil tan men. Monchè, nou la, nèg. Kouman sa ye menm, di m non. Bon, kote nèg poze menm, nou sot fenk rankontre yon ti dam, petèt ou ka renmen vizaj la gon jan nòmal, se yon ti dam ke m sot rankontre la menm. Malgre li poko janm ka ban m yon repons definitif. Men, just nan konnen, n ap pèsiste, ou menm konnen, gason nou ye, se wòl nou sa. Monchè, wè nan lè w nan lavi a menn, e pa tout moun ou wè sou wout ou, ou jis rive kanpe pale ansanm avè l menm. Fwa dènyè menm m prale legliz men ou konnen nèg toujou on jan. Epi kon nèg gason wi. M chita sou on moto epi kon m wè on ti rizib wi nèg wè tifi a menn m rive pa ansanm avè l epi ou konnen tifi a pa rive blaze menn. Bon jiska mentnan mwen te gon rezon byen detèmine legliz wap prale monchè legliz wap prale. M bliye si se legliz map prale nèg m kwaze ak manzè menn m kwaze ansanm avè l. An kontwole ti rizib la, li wè ti rizib la. Misye sa li pale ansanm avè l, pase nan jan m wè li mete ti rad la, m gentan wè konnen timoun nan menm si tou piti, li tou près li kapab rive demontre demwazèl bay. Epi kò lè m wè misye pale ansanm avè l. Oh, manzè sitèlman montre m yon fason lè m rele l, manzè m fin di l li wè m ay ben. Yo! M pa bezwen di l anyen ankò monchè. Wè ti traka, m fè yon lojik de medam yo kounya. Medam yo, depi yo wè yo nan yon sitiyasyon yo wè ou pi wo ke yo, M te ka di w, yo gentan met nan tèt a yo, ou pa t ap janm renmen yo, yo menm pwofite fè stil a yo. Se sa k ka rive la menn. M santi m te pi alèz nèg te pran gawòt. M late manzè avè gawòt wi. Nou p ap fè sa, nou p ap fè sa. Traka. Sa k gen menm. Kontan wè w pi gwo nèg, pi nòmal menn. Monchè ou konnen. Nou la nèg. N ap rele aprè kwa. Malgre sa vre, move lavi menn k ap kraze nèg, men ou konnen. Yo, se yon plezi menn, se yon plezi. M pa ka fin di menm si m kontan wè w la non nèg. Konsa mwen m kontan wè w. Ti dam lan, bon, fò m te ka di w, ti dam lan ke m renmen anpil la menn, ou konnen ke m pa ka pa di w, petèt ou ka toujou rekonèt li si w rankontre l tou. Ti dam rele Sasou menn. Sasou. Sasou. Petèt, bon, petèt ou ka pa konnen. Men, m pa konnen, men kenenpòt lè nou kon m ap kwaze ansanm avè w, lè sa n ap rive. Se yon plezi menn. Ay, pa gen pwoblèm menm. Non, m ap rive pi ba la. Kontan wè w, bro. Konsa mwen menm tou. Alright, alright. E pa danje menm non. Ya. Si. Mwen rive pi devan, nenpòt jan. Fò m trape yon ti zwazo kanmenm. Enjoy. Ti kann chawony mesye netwaye yo wi. M bezwen vin tcha yo. Mwen tcha m di w la byen. Bagay sa yo. Ou konnen. Pita tou limen yo pa kite menm. Konprann? Pita tou limen yo pa kite ti kann sa yo menm. M bezwen vin tcha yo. Oh. Kòman? Oh, sitwayen, wi, kòman w ye? Nou la anfòm, wi, sa w regle? M la ankò non, Janma, tou senpleman. Se dwa k pa rete m nòmal, ou konprann sa m di w la byen? Ok, ok, m konprann. Jaden sa pou ou? Ah, ou konnen Lafrik sa e pou mwen. Ah, ok. Bagay sa yo, ti kann sa yo la, m ap veye pita tou limen yo ladan, paske. Ah, ok, ok. Ou konprann? Ok, dakò. M tande pale de ou anpil nan kanton an. Nan kanton an, se mwen kòmande. Ou konprann? Ou kòmande? Kòman ou kòmande a? Non, kòm se yon grandèt mwen ye, ou konprann, se yon grandèt nan kanton an. Wi, m konnen se yon grandèt ou ye, paske se yon gran paran ou ye, se yon ansyen. M te ka di w, m ka konpare w menm jan avè Toulimen e Tou Etèn, se nou menm ki grandèt nan kanton an, men m tande pale de ou anpil. Ou senpleman w ap bay pwoblèm nan kanton an, men mwen li enposib, paske etandone se yon gran paran ou ye, ou pa dwe ap bay pwoblèm konsa monchè. Imajine w, bon, ok, bon m di w yon bagay, paske mwen, yon nèg demokrat m ye, kisa w jwenn lè w ap fè vye bagay malfektè, tankou nan dèyè moun bagay? Kisa w jwenn ladan? M pa wè sa ap regle w okenn anyen non. Bon, apèn ou di de bagay malfektè a la e pwen tay mwen rete m la, ou konprann? M tande w la. Paske gon ti jèn k ap vin kote m la pou m trase yon vèvè pou li la, m poko janm ka. Paske gon giyon k ap anmède lakay a, nan nich a, kote l kouche a. Tou lave je. Bon, pwen malfektè a, ou konnen se ladan m viv. Paske depi granpapa m mouri kite pwen an nan men m, paske pou jèn gason paran sa ke mwen. Tou lave je. Lè w fè malfektè konsa, kisa w jwenn ladan? Ou konnen w ka pèdi lavi w mèt. Malfektè a ou konnen. Ou konnen ann Ayiti kòman i ye. Dayè, ou pa menm gen yon prezidan, ou pa menm gen yon dirijan ki ankadre nou vrèman. Gran jounen ap rantre pran nou, pran nou lè nou malfektè konsa. Ou pa bezwen ap bat kò w konsa, kisa w jwenn ladan? Ou konnen lè w konsa, lè w ap tann yon ti pyès pou yon moun batre agoch adwat. Ah, monchè, bagay sa. Ou konnen ti pwen sa. Si te ba yo vag, m panse kwè li t ap pi bon. Non, ti pwen sa, e ladan m patisipe, ladan m manje, ou konprann sa m di w la? Ladan m manje. E ladan m planifye tou, e ladan m mache gode diran, wi. Ou konprann sa m di w la? Lamizè. Men. Se ta son vèvè, ou mèt vin kontan. Antouka, frè m, malèz, m wè ou sanble ak malfektè a vre, paske m konnen se malfektè ki lèd konsa. Ah, e sa w di? Wi, paske ou malfektè ou ye, paske ou pa ka lèd nan eta sa, paske imajine w, se malfektè ki lèd konsa ki Ou kwè m lèd, ou kwè m lèd. Ki toujou ap fè moun mal. Enben, mwen se tatou mwen, wi. Ha, si nou sivoke mwen, n ap jwenn mwen. Ni a de moun fè manje, fè manje, fè manje. Pandansetan manman m la. Jodi a fò y renmen ti manje sa. E m gen randevou m la, lè a koumanse ap fè defo. Woy, men y ap pran dife wi. Ah, pita, w ap fè bagay pou papa w? Wi, papa, m ap fè yon bagay. Jan w rive a menm. Sa ka la? Woy! Ey, madanm a vye bayo! Madanm a bon mèk la! Gade koze, gade. E mwen mete pwason pa fè pita mwen. Oh, bon, mwen manje sa ki gen. E gade manje, gade. E gade manje, madanm a wè. Konsa pou nou fè. Konsa pou nou fè, se konsa. Sa merite de bwa, wi. Wi, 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 wi. Pa mete bagay la sa. Konsa pou nou fè. Mete, mete, mete. On pwason, Se konsa pou nou fè. Monchè. Bwa ki fè konsa pou y ale. Pou mete bwa chèch pase nan lwil. Men li madanm an wè. Ou pran bwa chèch pou pase nan lwil. Konsa. M ta fè l manje. M ta fè l manje, wi. Konsa, konsa m konn mete manje nan dife. Monchè. Li papa, goute pwazon. Se m te gen wè. Ou pa chache ou dan ka mete pa Goute pwazon. Goute, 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 goute. Goute pwazon, manman. Sa pou goute a? Ki sa pou goute a? Konsa m konn nou twò fèy. On bwa chèch, wi. Ey! Maledve a mouton! Èske maledve a. Ey! Maye, maye, maye. Jezi, papa. Jan mwen bay sa a madanm, men kote tou, wi. Jan ou janm konn fè manje pou ou, epi gade ki eta malandren fè manje li ba w. Se yak gen pwoblèm. Otrè jou, pi a ret anndan menm touye men mouye ak li. Men kon a se pwa chèch pa nan li pwoblèm sou pwoblèm madanm mwen. Men ka touye men maye m pa ka rete. Non, bagay la egzajere. Mezanmi. Hey! Non, sa mande pou ay fè moun pou sa vre. Hein! Elas. Kèk mesi, ti gason an vle do menm jwe. E pandansetan m poko sou sa menm. Mwen menm gon mach a swiv donk m poko ka nan mennaj mwen. M vrèman domine. Lè fini m pa konnen kòman m pral fè di paran m sa. M pa ka parèt ak koze sa devan paran m menm. Onè! Respè! Jessica! Oh, kòman w ye? Bonswa Sasou. Mwen byen, ou menm? Cheri, m pote yon bòn nouvèl pou ou la. E vre, ou pap chita? Anvan nou rantre nan ti detay. Non, m pap chita. Ann antre. Non, m pap rantre. E, ban m di w yon bagay. E, èske w konnen yon ti gason ki rele Louko? Wi, m raple l. Cheri, ban m di w, ti nèg sa tèlman ap esplike m kòman li renmen w. Ah bon? Li tèlman ap esplike m, li di m konsa, li renmen w. Men, yon sèl bagay li vin konnen se zanmi m ou ye, ou pap fè m wont. Ou konnen, m te wè ti nèg sa yon premye fwa, nou te jis fè yon konvèsasyon. Epi lòt jou la tou m te wè l, li t ap di m sa. Ou Ban m di w yon bagay, genlè ou pa gen telefòn? M pa gen telefòn non. Ah byen pa gen pwoblèm, m ap voye ba w nimewo a. Ti nimewo a trè fasil, w ap ka kenbe l. Liline cheri, m konnen w pap fè m wont non Sasou. Bon ou konnen m pa ka di papa m sa, lè fini ou konnen se pa m konnen. Adje pitit. Di m non pitit. Ou pa tande se sèl Liline m ap di. Ah bon? Ti zanmi m. Ti zanmi lòt ou te gen an. Ah pitit, sèl li m ki nan panse m. Ou konnen li te sòti pitit. Sa fè e sèl li ki nan lide m. A chak enstan nenpòt moun m ap pale ak li, Liline. Sasou, di m non cheri, èske w pran nimewo a pou rele? E wè louko m tèlman ban m li konsa. M tèlman renmen, m ta renmen pou t ansanm avè l wi Liline. Ayayay, Sasou. M ap panse sou sa pitit. Ban m nimewo a. E 32 11 55 10. Ok, 32 11 55 10. Pa fè m wont non, Sasou. Enben ok cheri, m pa vle pou m tonbe la non, m pa konnen kote i ka kache la pitit. N a pale. Dakò cheri. Dakò. Panse a Louko wi Sasou. Ok. N ale. M konnen w pa fè m wont cheri. Dakò. Paske kesyon sa m pa konn kote li soti. Chak lè m ap byen pase ak mennaj an m, se pi gwo nèg ki vin ban m pwoblèm kanmenm menn. Kèt menn. Hoo! M pa konn kòman sa l fè rive m konsa. Se pa m ap pale de sè la menm. Gade non. Sa k ap fèt menm? Pwoblèm frero. Yo, men ou pa fou nèg. Yo pwoblèm pa fè w fou nèg. Pa konprann misye chak lè pale de sè la. Tou pran sa, tou pran sa. Yo menn sa frèt, m ap vin pale w frero. Se pa konn pa pale menm de sè la misye. Se yo. Sa k pase nan menm, li te ka rive w tou menn. E wi. Konnen si dam nan fèk mennaj ansanm avè n nan moman menn. Se pa moun ap domine m menn, lè fini tou gon kòlonn moun k ap domine m frè. Apa la, wè ou gentan mete m an dout wi menn. Pou ki rezon ou konnen? Lòtrejou m fè yon bagay menn m pa sipoze te fè li, men wa eskize m. Ou konnen vakabon nèg, kijan vakabon ye. Lè ou te reve ansanm avèk yo ou t ap pran plezi nan zèb la, ou sonje? M te vin parèt la. Ebyen m te parèt, men ou konnen, blòdè a blòdè, m kwè ou pa ka gen pwoblèm ansanm avè m pou sa. Yo, m te renmen mouvman, men m te renmen mouvman. Monchè, ti misye, mesye. Monchè, m te renmen mouvman, m pa te renmen pou ou tou non, men. Ou pa sou mwen konsa, men. Yo, m sonje, nèg, depi sa. Apèn mwen bay bobo, manzèl pa vle bobo m ankò non, men. Menm kote ou rive fè sa, m santi se m te rive deklare an tou pa ansanm avèk. Twite tou damou, tou byen pase ansanm avèk yo, nèg. Jan w tande la menn, sa menn, sa rive ban m anpil pwoblèm menn. Onè. Sa mete m an panse. Onè. Oh, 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 sa k ye, sa k ye, sa k ye, sa k ye. Oh, tèt chaje! Jodi anivèsè m, mesye! Wè nèg yo vin tcheke m nan baz, mesye. Meti louko, meti louko sot. Mesye, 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 m ap vini, m ap bay pwen, m ap bay pwen. Yo, nou fini nou bon lè, men. Bon, kanmenm nèg, kòm, yo, lòt jou m rankontre ak piti a, nèg, men jodi a m wè la. Mesye, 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 mesye. Yo, plis mesye la, plis isit, men. Bwa, se m pa vle ou tonbe, men. Jan m wè w fre la. Depi maten m pa tande bebe a menm non, bon m eseye rele l pou mwen. Alo? Alo ma, kòman w ye cheri? Ah, m pa santi m byen menm. Bagay yo pa bon pou mwen menm, m prèske, m ta di pou jan m ye la, m prèske tonbe wi. Ah cheri pa enkyete w bebe ou pap tonbe cheri. Ban m di w, èske w gen ti magi a ke ti lwil la deja? M pral pote ba ou wi, di m nan. Cheri m pa konn sa k rele konsa a menm non. Lwil, m pa konn sa k rele konsa. Lè fini tou bebe, w ap pote ti lwil la ke magi a, lè fini tou fò w vin ak yon ti pat pou mwen wi, pou m bwose dan m, paske m pa gen pat. Ok cheri, pa gen pwoblèm non bebe, m ap achte yon pat pou ou, m vin ansanm avè l pou dekwa pou w pa janm gen pwoblèm pat. E m te fè yon ti manje pou ou, papa m pral pote yon ti kal pou ou. Lade tande cheri map vini bebe. Ay ou fè mwen wi cheri. Paske se kounya m sispèk ou renmen m vre wi. Paske manje a fè m byen anpil wi. Map tann ou. Anwi ok cheri nan yon ti tan konsa map rive sou ou tande bebe. Eske wap tann m rive wap ka atann? Anwi pa gen pwoblèm cheri map vini. Dakò bebe m nan. Ah ma kapab cheri, adje pa kapab. Map tann ou, map tann ou cheri. M pito mare vant an m tann ou. Dakò bebe? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm, map tann prezans ou. Alo, bebe! Ah m bliye, m te bliye, m pa gen boksè non cheri. Fè mwen enposib, achte yon grenn boksè pou mwen, m pa gen menm. Tout lè map pale ansanm ak ou la, m pa janm mete boksè non bebe. Fè mwen enposib, achte yon grenn boksè pou mwen cheri. Bagay yo pa bon pou mwen menm. Anben ok bebe pa gen pwoblèm cheri mwen pa pran gwo pòsyon boksè la map pran map vole youn vin avèy pou ou cheri pa gen pwoblèm cheri babay tande doudou map vini sou ou konnya tande bebe m nan dakò cheri. Enben e m pa sona li menm. Wè m tèlman pa sona manzè menm tankou son moun ke m deja gen nan menm deja. M fini pa ka konprann tèt mwen menm, m fini pa ka kontwole tèt mwen tèlman m pa sona manzè menm. So, malgre sa m rankontre l yon premye fwa m just salye sèt ou. Dezyèmman m salye l menm. Bon, m pale ansanm avè manzè, manzè poko janm ka ban m yon opòtinite pou m pale ansanm avè li. Men jiska mentnan m pa sone, m pa gen pwoblèm sou, m ap, m ap, m ap, m ap, m gen pasyans de sa. Paske di m, men pa pale sou yon abitan li, gen ki vle rete nan sitiyasyon. Li manke konprann mwen. Men m renmen l anpil menn. Pa fè valè, m Men se sa, antouka menm, toujou pèsevere. Non, jiska mentnan. Atche. Ou wè pandan w ap pale ansanm a, n ap pale la, mesye, koute m ap koute. Pi yo konnen se koze a n ap di a ki serye. M ap kontwole, m ap di gade nèg yo k ap voye fè menaj, epi yo vle fè menaj yo pa ka rive. Kòmsi yon kòlonn mizè epi yo pase anvan pou moun nan reponn. Mwen men ki jan m ye mesye. Mwen demen m pale ansanm avè yon moun jodi a la, ou mèt konnen jodi a m ap tou rive, y ap tou rive damou e m ap tou rive bon wi. E kouman fè m ap di, e ni manman m pa te bem ansanm avè fèy, li pa te bay. Kouman sa fè fèt mesye? Misye gon chans etranje. Ebyen, m ap bout ansanm, m ap bout ansanm avè fanm wi, m ap bout ansanm avè mesye. M vin konprann yon bagay menn. M fini pa ka konprann fi menn. Misye la pa menm yon player misye ye menn. Misye yon player li ye, so yap fanm yap toujou renmen l. Ou menm ki nou bay serye ansanm avè w pa nou ka konprann. Mesye banm di nou, wè mwen menm, malgre m di m gen fi an m renmen, e m renmen l tout bon, men se sèl bagay m pap janm fè, kite yon fi konsi domine m pase sa. Bon, mwen m pasyone, m rive nan yon nivo ke m pa ka konprann tèt mwen menm. Mesye, m ase di nou la, wè tout pale n ap pale la mesye, tout lidan m wè menaj an m ye mesye, wè nou vin wè m lakay m mesye, m pa ka rete non. Bon, kite nou la. Sa rete nan tèt mwen mesye. An deplase, an deplase m ap prale frè m. M la sa w kite m la. Mesye, wè, wè, anvan n ale mesye, wè nou tou le twa sa mesye, bon zanman. M pa eseye di nou mesye, jou n ay pale ak menaj an mesye, m ap fout nou yon sèl zo. Non monchè, bon madanm ou pa nou pa ka fè yon bagay konsa. Byento m ap fè w rekonèt pa m nan tou, pou respekte tou. Non monchè, m pa non monchè. Nou pa gen pwoblèm. Men chans la, non. Misye gen chans la, si respekte misye. Bon bagay pou fè pou mwen, bon bagay pou fè pou mwen. Lè w ap fè, toujou fè pou mwen tande, paske m mal pou mwen. Misye fè tan anpil, misye fè tan anpil. Pa gen pwoblèm menm nan. Yo, yo nèg sa, men m pase di yo nan nèg sa, nèg, m pase di yo nèg yo, nèg yo jèn jan anpil. Nèg yo jèn jan vre, nèg yo, e sa fè che sa, se anpil chen ki ta mete deyò la. E kounya, ki kote w ap prale menm nèg? Yo, m ap gentan esplike w jan m ap vire menm, m pase di w menm. Nèg yo, nèg yo nan batey ak ti fanm sa. Ebyen, w pa vin trave m la ankò non nèg. Ale menm. Pa gen pwoblèm ale. Nou pa ka rete, n ap toujou rive ale. Ou gen nimewo telefòn nou ka rive ale. N ap pale atis, n ap pale. Men eskize m nèg pou sa m te rive fè w la, e pa fòt. Ou konnen m pa ka bon man. Nan chans ou ye, nan chans ou ye. Pa gen pwoblèm. Kòman misye fè gen chans konsa mezanmi? Ebyen pa gen pwoblèm men. M ap veye la depi talè a, m pa janm ka pran ti grenn menm. Non mesye, sa k pase m konsa? Sa k pase m konsa? M pa konprann, m pa konprann. Oh! Ah bon. Bon ti grenn. Hey ti cheri! Silvouplè, lè m pale w, 2 minit. Ah! M sou sa, m sou sa la. Pa konn sa m ap fè. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen va byen. Se la premyè fwa ou pase nan katye a? Wi. Pou mwen menm, m santi ke tankou se plizyè fwa ke mwen vin wè w, jan ke m gentan renmen pran swen w. Sa chata. Ok, mèsi. Non pa m se Lakay mwen, silvouplè. Ok, m se Sasou. Se Sasou. Oh, la bèl non. Non, vrèman sanble avè w, cheri. Mèsi. E kote ou prale la kounya? Eskize m wi si m poze w kesyon sa, paske ou nan wout ou, m pa swete pa dèyè ou poko konnen m pa konnen w. Ok, pi ba la m prale, pa wè m ki voye. Wi? Wi. M ka akonpanye w? Non, mèsi. Poukisa w fè m wont sa? Non, e pa wont m fè w non. Men m di w m pap ka akonpanye w. Eskize m, ou gen telefòn? M pa gen. Oh. Menm nimewo telefòn mwen ou pa ka pran non? Non, m pa gen telefòn. Bon, m pa gen telefòn pou m pran nimewo telefòn. Non, ou kapab gen zanmi, ou kapab ouvri. Ah bon? Pou m dòmi. E sa ou di m ap mache fè? Pou m pran nimewo epi pou m ap rele moun nan nimewo. M pa fòse non, dayè mwen gentan pale fwa sa, m pa vle pou rive fwa ansanm avè m. Ebyen, yon lòt fwa. Ok. Mèsi anpil dèske w te chwazi tan pou pale ansanm avè m. Dakò. Gad! Gad yon pwoblèm mesye. Jan m renmen fanm nan la, li te gentan di. Ah men ok. Pa gen pwoblèm ansanm avè l non. Sa li rive fè la. Ok. Way, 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 way. Ayayay, Sasou! Papa, men chèz ou. Ah, ou fè ti chita la? Wi, papa. Ah, monchè, sè an mwen te desann pi ba nan jaden an la, m t ay gade vye jaden an, bèt ravaje jaden an, Sasou. Adye, bèt ravaje l, bèt a lave je yo. Bon, pou ay kote papa pou fè y mare bèt sa yo, paske nou pa gen anyen lakay la. Mofi pou m ta byen di w, ti may la, m te di w se li m pral digrennen pou ale nan mache a. Ti may la, fò di se voye lave je voye y, pou yo kraze tout. Papa, e kote y kounye a, tande e kote. M ap fè yon ti singo la toujou, mwen, Ebyen, repoze w. M gon vye doulè nan senti la, mofi bagay sa. Bon, si se pa man Sirilyen k pran nan wout la kon lawouli k pran mwen menm. Ah, Mwen chèche, fò al ak lopital, wi. Wi, papa. Paske bagay sa sifoke mwen twòp. Sifoke m twòp, sè an mwen. Ay, Sasou pran tèt a w, Sasou pran tèt a w. Wi, papa. Paske sè an ou konnen pou ou m ap kriye nan sèl grenn je. Ou konprann mwen? Pou ou m ap kriye nan sèl grenn je, Sasou sè an mwen. E manman w dija mouri. Ou konprann sa m di w la? Manman w dija mouri dija. Se gwo domaj pou nou. Se pa manti, non, papa. Adye, Sasou, si nou koumanse gen ti laj, ou ka fè ti pale. Ou konprann sa m di w la? Men se pa nenpòt moun. Ou konprann? Ou se gen m pa ka fè lontan. Ah, bon, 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 bon. Men bon konpè a. Konpè, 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 konpè. Sa k pase menm, konpè? Mezanmi! Kòman sa ye la menm? Mesye, mesye. Mezanmi. Mezanmi, fè ti chita. Se api ta tou imen an. Wi. Men mwen ki gen ledikasyon. Bon, wè, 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 bon, konnen ti moun. Gwosè mwen, mwen pa ka pran li menm. Men ti moun se jwe de depite a tou etèn te di w sa. Mèsi, konpè. Mèsi, m kontan, wi. Mezanmi. Mèsi anpil, pitit, mèsi anpil. Mèsi, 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 konpè. Sa rete, sa leve nan lakou. San lè pwòch, san lè pwòch. Mèsi, ou bay ledikasyon anpil, konpè. Fò ou pran ti moun nan pa t mande fèt. Sasou. Ou pa bwè ti kafe, ou pa bwè kèk choz. Ou pa bwè ti chokola, ti bagay alè. Ou ban twòp bagay, konpè, pita, pita, an nou dyaloge anvan. Ebyen, ok, Sasou. Remèt tout ofis. Wi, papa. Pa gen pwoblèm, pitit. Mèsi. Pa ale twò lwen, non. Non, papa. Ok, Sasou. Mezanmi, ti moun nan twò tèl pou fè levanjil, ti moun nan. Kote sa, m gwo tchon, m premye jan m wè m te ka koye, m pa koye, men manman pa ye, konpè. Anyen pa, men ti moun gen levanjil, wi. Anben, tou etèn. An nou pa di, men di, bonswa, tou etèn. Mèsi. Non, ti moun nan se pou bay levanjil. M di w sa di jan. Mwen, ti moun kontan, m kontan, m santi m vle gen ti moun yo, konpè. Monchè, lè w wè ti moun nan konsa, dwa fwa zanmi konn gate yo. Wi, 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 sa di sa. Nan m pa bay zanmi. Ou wè sa m di w la, m pa bay zanmi. Se ou ki zanmi. Mwen ki zanmi, epi m voye legliz. Wi, wi, wi. Se de bagay sa yo, lekòl, legliz, epi fwaye ki pou fon timoun moun. Pa gen manti, konpè. E sa k mete w deyò? Atye, konpè. An nou koumanse a la baz. Sa k mete w deyò? Pou mwen, pou sa m vini an menm, m pa ka di w sa rapid konsa. Ti pita mwen an, lè l te tou piti. Wi, wi, nan ti ray. E di mwen non. Sa k pase? Konpè, m gon bagay ki pase nan kanton an kounye a, konpè. M pa ka sipòte menm. Sa w gen? Otrefwa, m tèlman goumen m nan bay ti Jessica. Bon, depi lè fè m dekouraje menm non biye. Depi lè te voye pise an mwen, m deja son timoun koumanse envalid. Sa ye, chak maten ye vè, li pa baye, li pa vizite pise, se pran ye, a mete lari a ou la chay, e si jan, konbyen si m di w la te, pase konsa, li fè ba yo kon m oblije di. Tou etèn, jan otrejou m ta felisite w pou ti fanm nan, monchè. Li gate, li nan janm, li nan bank. Li soti lè li vle, li antre lè li vle, m pa ka pale, konpè. Li ka pase, li pa janmen bon, li pa janmen bon. Ah, men lakou la divize. Ah, lakou sa fini, wi. Otrè fwa m nan bèl santiman ye, mwen, jan konnen fè. Koute byen, konpè. Fò timoun gen ledikasyon. Jan on pwa pou pase, pou mete bouyi, pou pwa ya se kò, ya pase nan lwil. Natirèl. Se pa pase bouyi la, fò tou sèch li pase nan lwil. Wi, fout! Ke bon, ke bon, ke bon. Mezanmi, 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 mezanmi. Kòman pwa sèch ap pase nan lwil? Pwa sèch pase nan lwil. Lè m pa, m konn se kèk pistach oubyen kèk mayi ak griye pou fè kèk ti chanmchanm. Men triye la, tout wòch la, tout triyaj. M di se pou, e se pou moun, se pou yon bèt. Woy, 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 ti fanm an, woy, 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 papa pa fè, li di papa fè bon ti mari pou ou, jodi a m deside fè mari pou ou. M di m satisfè m kontan, lè m manje konsa, pwa sèch ak griye. Pou wè lè w konsa, lè w sangwen konsa. Se pwoblèm pou granmoun apre di se, lè w gen nonm a yo, lè w gen chwal a yo. Yo derespekte granmoun. Apre di se granmoun ki pa montre timoun nan. Epi se timoun nan ki pa pran tan epi aprann yon bagay. Depi moun nan wè yon ti bouton sen, li gon ti Sentespri nan lestomak li, li panse li konnen li rive konpè a, li konnen li rive se sa. Pandan se tan timoun nan menm yon bwòs ke li pa ka, li pa ka lave. On ti bann granmoun jete pa pòt, li ta pou li konnen li bon. Twetèn, monchè, ban m bon konsèy paske. Wi, se pou sa m vin la menm konpè. Wi, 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 wi. Nou pa ka fè anpil tan. Wi, konpè. Wè ti fanm nan? M ap koute w wi. E m konnen se moun legliz ou ye. Wi, wi, natirèl konpè, si m pa legliz se pou m ap priye. Paske jan ti fanm sa te ye la, ou pa panse se yon jwèt yo ka fè avè l. Sispèk sa wi. Wè si w ka priye, priye. Si te nan lòt la ou kwè, ay nan lòt la. Men, ou m kwè se nan lapriyè ou kwè. Paske jan ti fanm sa antre jou la bò li t ap pale ak ti nèg la. Li pa t vle kanpe. Li pa t vle kanpe. Wi, wi, ou te di m sa, wi, ou te di m sa, wi, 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 konpè. Men, mwen fè son bagay, wi, lè w di sa la kounye a. Wè, wè kouman mayi a dakò? Mayi a ke y avg. Li gen anpil moun mayi a ke nan kanton an, avg son gwo mayi a ke nan kanton an. Mayi verifye chak moun pran mo nan bouch a, ou konnen ki moun ki fè jwèt ya. Paske y avg ka fè sa, wi. Paske mayi fè sa, wi. M pa lonmen non pèsonn. Non, m pa di sa, mesye. Mabouya fòs ba. Ou pa konnen mal e femèl. Mesye y avg k mayi fè nan kanton an. Yonn nan yo. Eh, konpè, mwen byen kontan la, ou pa bon ti kafe ake mwen, ou pa bon ti chokola. Antouka, ti konsèy sa ou ban, i vo plis ke sa. Mete pantalon sou tay a w pou pran ledikasyon de timoun. Sa pa ka pase, konpè, wi. Konsèy de mal bourik dèyè yo a, se pran piga moun, defilfware yo. E sa m pa di a. Ale. Ou pa di gwo, gwo, a, men konpè, men. N'oublie pas prier Dieu. Avant de coucher, avant de lever. Priye Dye pou li. Ale, vanse, ye. Ale priye. Mèsi, konpè. A, men tou se ton reyèl. Wi, sa ye, maten, pran la pa ye. Sa, ti te mache la, pa gen pwoblèm, so, se sa, so. Wi, sa ye, wi. Sa li ki de jan. Wi, sa, se moun levanjil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa ti moun nan se pou fè levanjil. Wi, wi, la pa ye, man. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. La pa ye. Bon, si w wè konsa, manman l pi mal. Wè, si w wè timoun nan fwi pwa chèch, men m ta tonbe, m ta endispoze menm, wi. Sa e bagay m di sa sou, wi, nenpòt lè m ap di sa sou sa. Pou timoun nan pran pwa chèch, ay fwi, san triye. M demaske mwen la, papa. Bon, m p ap janm manje lòt bagay. Tout se kòchon. Yon vwa sa kon bokit gen nenpòt 3 semèn pa janm jete pise. Al Konpè, konpè. Eh, eh, ou te la? M tounen ankò. Sa k pase, konpè? M te pa yo, sa k pase? M tande yo tout se kòchon, ki mi ap ye? Non, se pa ou lave je, toi. Ak lave je? Lave je. Nan koulè yo, te wè se yon papa kòchon. Pa ye match. Non, men se pa sa menm. Ou pa figra. Ta se figra kòchon bi yo mete figra. Pa bezwen, pa bezwen. Ah, ok, ok. Aye, demen se la pa ye. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tout se menm. Ya, ya, ya. Non, m pa janm wè Liline, m pa janm wè te sista. Menm mwen tou m pa janm wè yo non. Genlè medam sa yo vwayaje pitit, genlè e sèl nou k ap ret atè. Genlè sa. Men pitit an palan de sa, m gon ti mennaj wi. Woy! Menm ke manman m ak papa m ap ban m bri, pi m nan fè mennaj, lè m soti y ap veye m cheri. M p ap pa gen mennaj mwen menm paske m bezwen w pitit. Adje! An vye ti ou gen la. Vye ti mwen 13 an m gen nan tèt anm epi m pa ka fon pitit. An 13 an ou gen? Ou gentan nan pitit? E kòman? Non m pa di sa pou anyen non men w ap byen pase. Poukisa m pa ta gon pitit? E mwen menm k ap rele manman tout jounen, papa tout jounen, m pa bezwen gon pitit. Y ap rele mennaj mwen an papa, y ap rele manman m grann. Woy! Hey nan e woy e pitit. Medam eskize m wi bonswa. Salut mesye. Kòman nou ye? Anfòm wi, eskize m wi m pa konn si w mesye. Bon, jan w di l bon. Ah, ou ankò, malpwòpte. Oh, Sofia. Ah, men genlè w rekonèt Sofia? M pa rekonèt li non. Kòm ou konnen, a vle di tout moun sanble, a vle di sa ka rive, li ka konn wè yon moun ki sanble ansanm avè m, li panse se mwen. Oh, li pa joure m. Gen yon timoun maledve zye m. Genlè sa pitit. E kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Wi, eskize mwen, non pa m se Ti Kaka, e ou menm silvouplè? Mwen menm se Jessica. Jessica, la bèl non, m renmen non an. Wi, mwen menm, m renmen pa w la. Mwen pa konn, sa rive m rive la pa bon. An pasan m ye, m gentan wè w ap pale ansanm avè ti fi a ki rive jwe m nan. Ah, pa enkyete w, ti zanmi m ye. Ti zanmi w? Wi. E m sispèk li maledve. Ou konnen. Moun nan ka fè maledve ak paran epi ou menm tou.